Show sa ap fèt chak dimanch 3 zè nan lè peyi Dayiti. L ap gen 4 ribrik. Premyèman, sijè, diskisyon, aktyalite. Dezyèmman, Top 5. Twazyèmman, kesyon, repons. Pa bliye, bòn repons yo ap gen kòm rekonpans minit telefòn. Katriyèmman, sa nou dwe konnen. Tout ribrik sa yo ap vize sèlman Jan Rabèl ak Nòdwès. Objektif yo se vann imaj komin nan. Y ap fè pwomosyon tou, men san zen, san polemik, paske komin sa gon pakèt bèl istwa ke nou dwe konnen. Yo mande konsèy ak sipò tout moun. Y ap bezwen nou akonpanye yo nan bèl eksperyans. M ap envite w branche Ti Koze, yon emisyon sosyal, edikatif, politik ki pase sou Corvée TV chak dimanch 3 zè PM. Ou renmen Nòdwès? Ou ta renmen konn tout aktyalite sou komin Jan Rabèl? Ebyen, branche Ti Koze! Ti Koze, yon emisyon diferan ki fèt espesyalman pou ou. Branche Ti Koze chak dimanch a 3 zè. Aksyon. Mwen envite w branche Ti Koze, yon emisyon sosyal, edikatif, politik ki pase sou Corvée TV chak dimanch 3 zè PM. Ou renmen Nòdwès? Ou ta renmen konn tout aktyalite sou komin Jan Rabèl? Ebyen, branche Ti Koze! Ti Koze, yon emisyon diferan ki fèt espesyalman pou ou. Branche Ti Koze chak dimanch a 3 zè. M ap envite w branche Ti Koze, yon emisyon sosyal, edikatif, politik ki pase sou Corvée TV chak dimanch 3 zè PM. Ou renmen Nòdwès? Ou ta renmen konn tout aktyalite sou komin Jan Rabèl? Ebyen, branche Ti Koze! Ti Koze, yon emisyon diferan ki fèt espesyalman pou ou.